Mezanmi! Jodi a, gon bagay ki rive ke m pa ka pa pataje l ansanm avè w menm. M pa t ap fè videyo jodi a, men m di fò m pataje sa ansanm avè w paske sa ka rive ke ou menm ou nan menm sitiyasyon an e ke w bezwen menm push ke m jwenn jodi a. Kisa k rive? Jodi a m vrèman down, m vrèman down, m abati jan m ta ka di mo a. Epi m kouche sou yon kanape, pandan m kouche sou kanape a, sèl sa m santi m ka fè se pran telefòn mwen epi navige sou entènèt. Kisa m ap fè? M ap scrolle, pa egzanp, m ap scrolle sou TikTok, m ap pase videyo, m ap pase videyo, m ap pase videyo. Epi boum, m tonbe sou yon videyo ki pale avè m dirèkteman. M pa vle di se remèd a maladi ke m te genyen nan moman an, men se tankou m te ka di w yon videyo ki te kache pou mwen, yon videyo ke m ta dwe dekouvri espesyalman nan moman sa, paske videyo a, yon fwa ke m fin tande l, videyo a pèmèt ke, kòmsi fè m leve kanpe, boup, epi m santi kòmsi yon ouf de soulajman, yon kòmsi m respire yon lòt lè. M pral pataje videyo a ansanm avèk ou, men m ap mande w pou kapab swiv li avèk anpil atansyon, paske si se pa ou, se yon frè w, se yon sè w, se yon zanmi ki nan sitiyasyon ke m te twouve m toutalè a e ki bezwen yon jan de pawòl konsa, yon motivasyon konsa. Tande byen, gade videyo sa pou w wè. Truc de fou. Ils ont fait une expérience. Les scientifiques mettent des rats dans une piscine pour voir combien de temps ils vont nager avant de se noyer. Et ils remarquent qu'en moyenne, les rats survivent 15 minutes. Après, ils abandonnent et ils se noient, tu vois. Sauf que ils prennent un deuxième groupe de rats. Et juste avant que les rats abandonnent et se laissent mourir, les scientifiques les sortent de l'eau, ils les essuient et ils les laissent se reposer. Et après, ils les remettent dans l'eau. Et là, tu te dis, bon, ils vont peut-être nager 20, 30 minutes max, tu vois. Mais les rats, cette fois-ci, ont nagé plus de 60 heures. Pas 60 minutes, hein, 60 heures. Pourquoi, d'après toi ? Parce qu'à partir du moment où ils ont commencé à croire dans leur tête qu'ils allaient être sauvés une deuxième fois, ça a tout changé. Ils sont pas devenus plus forts d'un coup, plus endurants, ils ont juste eu espoir. En fait, ils se sont dit, comme j'ai été déjà sauvé, je vais être sûrement sauvé une deuxième fois, donc il faut pas que je lâche, il faut que je m'accroche. Et en fait, la majorité des gens, c'est comme ça. Ils se noient pas à cause de la fatigue, ils se noient parce qu'ils ont lâché, parce qu'ils n'ont plus d'espoir. À partir du moment où tu es en train de tout lâcher, c'est pas ton corps qui lâche, c'est ton esprit, et si tu dépasses cette période-là, tu peux survivre beaucoup plus longtemps. Si demain quelqu'un veut devenir millionnaire, par exemple, mais qui n'y croit pas assez, il va avoir beaucoup plus de chances de lâcher, en fait, avant d'arriver. Kòm misye esplike l tèlman vit, ban m eseye ale pi dousman petèt pou sène tout ti detay ke misye di nan videyo sa a. Misye di ke gon ansanm de syantifik ki ap fè yon eksperyans. Kisa nèg yo fè? Yo pran yon gwoup rat, yo mete nan yon pisin. Pandan yo nan pisin nan, syantifik yo remake ke rat yo siviv sèlman 15 minit. Apre sa, yo lage kò yo, yo dekouraje, yo mouri, yo nwaye. Epi, kisa yo fè? Yo pran yon lòt gwoup rat, yo mete nan menm pisin nan. Men anvan yo mouri, yo retire yo, yo seche kò yo, sa di yo mete yo yon kote pou yo seche. Apre sa, yo remete yo nan pisin nan ankò. Men, choz etranj, se ke syantifik yo remake ke rat yo pa siviv ni 20, ni 25, ni 30 minit anplis, yo siviv 60 è sèt fwa si, 60 è sèt fwa si. Epi misye di konsa ke grenn bagay ki fè rat yo siviv pandan 60 è, se ke se mantalite yo ki sèlman chanje. Yo kwè ke sèt fwa si, gen yon moun ki pral sove yo. Kisa yo fè? Yo ap fè yon efò anplis, yon efò anplis, yon efò anplis pou jiskaske moun nan ta ka vini vin sove yo. E misye di se sa k rive anpil moun. Anpil moun pa reyisi. Se pa paske yo pa gen fòs pou yo reyisi, se paske yo rive, yo dekouraje twò bonè. Yo bay vag twò bonè. Si ou te fè yon ti efò anplis nan moman ki pi difisil la, pa gen anyen ki di ke ou pa t ap reyalize, ou pa t ap janm atenn bi ou, ou pa t ap janm atenn objektif ou. Epi gade, lè m fin tande videyo sa, m pap m leve kanpe, m di ok, bon vwala, m pral fè yon efò anplis nan moman difisil sa ke m ap travèse a, m pral fè yon efò anplis pou m travèse sitiyasyon sa ke m ladann nan, paske destinasyon m se pa echèk, se pa abandone, se pa mouri nan fim nan, jan nou di l an kreyòl, men destinasyon m se reyisi. Yow, ou menm k ap swiv mwen la zanmi m, si pa egzanp ou gon rezon oubyen yon lòt ki fè w vle dekouraje, konnen ke Bondye pa rele w pou sa, Bondye pa rele w pou kanpe nan wout la la, Bondye pa mete rèv sa ni objektif sa nan ou menm pou rete kote w ye a, pou mouri la. Ok, Bondye rele w pou ke ou atenn siksè, ou atenn, m te ka di, o somè. Ok? E li di nan Labib a plizyè repriz e nan plizyè vèsè ke li di sa, ke objektif Bondye, ke rèv, pwojè Bondye, dizon, se pou kapab reyisi, pou fè siksè, etsetera. Nan plizyè vèsyon, li di sa, nan chak vèsyon, li di nan fason diferan, men anfèt, se sa, pwojè ke Bondye genyen pou ou menm k ap swiv nou la, avèk rèv sa ke l mete sou wout ke l mete w la, se yon pwojè de bonè, de siksè, de reyisit. Gade, fè menm jan avè m, nan moman sa a, m vle w leve kanpe bwap pou di, bon, vwala, w ap travèse sitiyasyon an, w ap avanse. Anvan m ale, m vle salye staff Lensigrafi Studio ki toujou la pou ankouraje m, mwen menm. E staff sa ki toujou la pou kapab, notamman PDG a, Jalel Lensifor, ki toujou la pou kapab ban m de konsèy e pèmèt ke menm lè ke m ta ka vle kanpe avèk pwodiksyon m yo, pou ke m kapab kontinye. Mèsi. E ou menm ki twouve w nan zòn Orlando oubyen nan zòn ki otou de vil Orlando, kontakte Lensigrafi Studio. M ap ba w nimewo a la, e pou ke yo kapab ba w bèl imaj, bèl foto nan nenpòt sitiyasyon an yo la.